Si m te ou, m pa ta pral nan misyon w di m prale a. Jòb, li te gen yon sèl bagay ki te apatyen a Bondye. Ou te konn ki sa l te ye? Non. Se te lafwa l, kè l. Non fòk ou klè avèm se pastè mwen ye ok fòk ou klè avèm si se legliz ou konnen gen dèyè a pwal kase ou pa jwenn mwayen pou kase legliz la isi a wap wap chache jan pou fil si se kèk moun ou gentan touye deyò ou gentan twòp moun kidnape deyò a nan lari a donk wap chache jan pou al mawon pere wale pa met misyon pa met pa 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 blasfeme non Bondye. Sèl sa m ka di w, sèl sa m ka di w, nenpòt sa ki rive l, ki rive mawon pa sou kont mwen. E pa konte sou èd mwen tou. E sa k pral pi, sa sa k pral pi rèd, pa met espwa w si l mouri antèman la chante legliz la. Ou mèt ale machann. Èske ou pa panse si w ta aksepte sèten mèt la, ou t ap gen pouvwa sou tout sa ki nan forè a e sou tout sa ki egziste? Èske w konnen kisa Jenèz chapit 1, vèsè 27 a 28 di? Bondye kreye lòm apre lè l te fin kreye tout sa ki nan lemonn. Li beni yo, fanm avèk gason, epi l di yo, Nou gen pouvwa sou tout sa ki sou tè a. N ap gen. Kesyon m ta renmen poze n. Poukisa n ap fè m tout bagay sa yo? Kesyon pa m nan pou ou, èske w ap aksepte sèvi mèt kore a? Non! Se Bondye menm ki di nan pawòl li, se sèl li menm pou n adore. Pa gen de mèt, sèl mèt la se nan syèl la ke li. Ebyen, men rezon ki fè n ap. Èske ou pa panse si w ta aksepte sèvi mèt la, ou t ap gen pouvwa sou tout sa ki kore a e sou tout sa ki egziste? Èske w konnen kisa Jenèz chapit 1, vèsè 27 a 28 di? Bondye kreye lòm aprè lè l te fin kreye tout sa ki nan lemonn. Li beni yo, fanm avèk gason, epi l di yo, Nou gen pouvwa sou tout sa ki sou tè a, n ap gen pouvwa sou tout bèt ki nan lanmè yo, pwason yo. N ap gen pouvwa nan tout sa k nan lanati, bèt nou ka manje yo, e fwi n ap kapab manje nan forè yo. Kidonk, si pou gen pouvwa, se Bondye k ban m pouvwa, se mwen k gen pouvwa, se pa nou k gen pouvwa. Kite m chante ti chante sa pou nou. Desizyon m se pou m antre Kanaran. Mwen konnen fò m travèse dezè a. Menm lè sab la cho anba pye m, desizyon m se pou m ale. M fè sèman pou m antre Kanaran. Mwen konnen fò m travèse dezè a. Menm lè sab la cho anba pye m, desizyon m se pou m ale. M fè sèman pou m antre Kanaran. Konnen fò m travèse dezè a, menm lè sab la cho anba pye. Cheri! Desizyon m se pou m ale. M pran desizyon m pou m antre Kanaran. Konnen fò m travèse dezè a, menm lè sab la cho anba pye m. Desizyon m se pou m ale. M pran desizyon pou m antre Kanaran. Mwen konnen fò m travèse dezè a, menm lè sab la cho anba pye. Desizyon m se pou m ale. Wi, se Senyè Dye, nan midi sa, mwen vin pote lavi mwen nan men w, paske se sèl ou menm ki kapab konsève lavi. Pèsòn moun pa ka konsève lavi, men se ou menm sèl Senyè Dye. Tanpri Papa bon kè, tanpri Dye mizèrikòd. Yo, men mwen, men mwen, ap vire jwe la. Monchè, ou tèlman rele m. Wa kite m non. Ya m bezwen w menn epi menn ah. Ou rele m di w m ap vini. Malgre m nan wout la, ou kontinye ap ekri m toujou. Se pa sa m oblije ap ekri w ou konn jan peyi a ye menn. Sa pou di m se yon bagay ki rive w nan lari a menn. Blokis tou pase toujou gen blokis. Sa pa pa ladan non menn. Menm la lontan wi, sa fè anpil tan kanpe la. Ou konnen fò w pa ta konn fè tout tan sa kanpe. Monchè menn si menn, bagay m ap di w la baz. Ou konnen e patnè nou ye menn. Mezanmi lontan. Madanm ou ansent? Parenn pou mwen. Parenn pou mwen frè. M poko menm gen mennaj non menn. M gen pou m gen yon ti mennaj aprè 12 ans ankò. Ou konnen yo di bagay sa yo pa pale menn. Ou gen sida? Ah m sa ap fè m la menn. Bon m pa gen mennaj m pa gen sida. M pa gen mennaj m pa gen sida mwen menm. Gade, sispann fè chemen kwochi. Wi, sa vle di ou konnen bagay sa yo pa pale. Men e patnè m ou ye, m grandi nan men w la tou piti, ou tou ap ban m konsèy menn, sa m di w la. Monchè menn, rezidans mwen menm avèk Dadou tonbe la baz, n ap kite peyi a. Se patnè m ou ye, m pa pa di w bagay sa. Ou serye? Oh oh! Mwen, mwen, e pou sa m rele w la? Pou sa m rele w? Bese vwa, bese vwa. Oh, bagay pale twò fò vre. Tonbe la, ni pou mwen, ni pou sè m nan Dadou cheri, van. Al vante moun. Ou gentan achte tikè? Oh oh, m di w van baz. M ap mande w, papa, tanpri, ale kote w santi ki gen prezans satanik yo, paske prezans ou, li vle di anpil bagay. Ale al delivre moun ki nan pwoblèm yo, paske se ou menm sèl ki ka bay delivrans. Ale al fè vanjans pou moun ke yo fè mal yo, paske ou di nan pawòl ou, À moi seul la vengeance. Tanpri, Senyè Dye, a midi sa, pase al vizite moun k ap soufri sou kabann lopital yo. Pase al bay moun ki pa gen manje manje, paske fòk yo manje. Papa, tanpri, pa eseye gade sou peche nou yo, men gade pito jan ke volonte ke nou genyen, malgre tout difikilte, men ou toujou la. Pa gen anyen ki pou fè m sèvi dyab la, paske li pa anyen. Menm jan nan chante a ki di, Kisa Satan te ye pou m pa preche levanjil la? Kisa Satan te ye pou m pa preche levanjil? Kisa Baka te ye pou m pa preche levanjil la? Kisa Baka te ye pou m pa preche levanjil la? Wi, se Senyè Dye pa gen anyen ki pa fè pou m pa preche. Tanpri, Papa, m ap mande w pou w beni kay la. Padone moun ki fè mal yo, paske se ou ki konn padone. Pa jije. Se sa ke ou di, men ou menm, w a jije pa nou. Mwen priye w konsa, nan non Jezi, li menm ki vivan, k ap toujou rete vivan. Amèn. Se ou, avan ke w te moute nan syèl la, ou te kite bèl lapriyè sa a pou nou, lan lang pa nou an, ki di, Papa nou ki nan syèl la, se pou n respekte non w. Se pou n rekonèt se ou ki Wa, se pou volonte w fè sou tè a, tankou nan syèl la. Pen nou bezwen chak jou a, ban nou li jodi a non. Padone nou, kòm nou padone moun ki fè nou peche. Pa kite nou pran nan pyèj. Men, Papa, delivre nou ak tout sa ki mal. Amèn. Tankou sèf ki swaf dlo nan dezè a, se konsa nanm mwen bezwen ou. Ou menm sèl kè mwen dezire, ou menm sèl pou m adore. Tout fòs mwen se nan ou soti, lespri mwen, mwen remèt li nan men ou. Ou menm sèl kè mwen dezire, ou menm sèl pou m adore, ou menm sèl pou m adore, ou menm sèl pou m adore. Amen. Manman m te di m tout bagay peye. Swa l te di m konsa ke men swa vandredi oubyen samdi m ap gen vòl baz. M te di konsa ke m pa ka deplase san m pa di patnè m m te pran tan la menm epitou m wè l pa t ap bèl m annik voup lè m rive. Sa m di w lan? M ap di w sa menm m konnen w pa move moun. Monchè, m kontan menn. M kontan ke w ap fè yon vwayaj ke ou fè m konnen. Ou fè m pa de li. E kite m di w yon grenn bagay ou konn kòman Ayisyen ye. M ta swete nouvèl sa ou ban m nan, ou pa al pibliye l. Ou pa di bagay konsa monchè. Ou pa al di lòt moun sa. Ou konn Ayisyen, se dan pa kè, ansanm pa zanmi. Ou gen dwa di yon lòt moun sa pa de mwen, tankou mwen ou gentan konnen m pap fè yon bagay ki mal. Alèz Men m garanti w gen nèg paske w gen rezidans la ou prè pou mouri frè. Oh! Kote w wè w ap pase mizè avè yo manje grenn diri blanch, ou ta rive yon kote ou ka met yon grenn pwa ladan l, si gon kòd ki kenbe w, y ap redi l pou yo fè w fè bak. E kè yo pa gen pou yo wè byen pou lòt moun. Jamè. Se youn nan rezon ki fè m di w, pi gwo bagay ke yo ka fè pou mwen, se kite sa ant mwen menm mwen, Dadou, pou sa pa sòti deyò. Petèt pou m pa wè w vwayaje nan yon sèkèy pito. Cheri, sorry paske m t ap fè priyè midi a, m te wè w ap dòmi, donk m pa t vle twò deranje w. M te oblije fè l pou kont mwen, men m te leve w nan lapriyè. Cheri, wè ti kouche m te kouche la a? Humm. Ti tan m fè kouche a, m fè yon revelasyon. Si m te ou, m pa ta pral nan misyon w di m prale a. Kisa w wè nan vizyon sa a? Cheri, sa m wè, m pè wi. Kisa w wè konsa? M wè se nan yon raje ou antre. Raje a gen yon pakèt moun, ou pa ka konprann, de seri de dyab k ap bwè san, epi m wè yo pran w, yo mete kòd nan kou w, y ap trennen w. Cheri, poukisa se ou Bondye revele misyon sa? Èske w ka eksplike m poukisa k fè ke w ap pase Bondye lòd? Non cheri, mwen pa pase Bondye lòd. Gade cheve w, gade bab ou. Chak dimanch, se vre w al legliz, men se sèl legliz w ale. Ou pa menm peye ofrann, ou pa peye dim e pafwa lè legliz lage, menm chita jan moun yo, lòt moun yo konn fè yo chita y ap pale antre yo, ou pa janm fè sa, se wout lakay ou pran. Lasemèn lè gen sèvis ou pa janm al nan sèvis hein ou konnen sa k plis fè m mal lè m al legliz la yo di konsa ke lè y ap pale oh mari m nan sanble a moun se pastè a l bezwen kidnape paske l pa sanble a moun k al legliz li pa sanble a yon moun Bondye ka pale avè l. An palan de Dadou kounya, M konnen w pat vle ti jenòm k avè l la. Tout jounen w konn ap fè jalouzi frè tou zo. Kounya kòm manzè pral vwayaje, m panse kounya pap gen jalouzi ankò, tèt ou pap zo non. Alright! Oh oh! Oh di la! Tèt ou pap zo ankò, w ap sispann fè jalouzi. Sa w konn manzè pèmèt li di m baz? Manzè di konsa ke oh, li te menm di l pa prale baz. Pa prale kibò? Li te menm di l pa prale. L ap pati a. Se fou! Ou konnen. E manman m ki di konsa, manman m pwomèt li, manman m di konsa, l ap rantre patnè a. Se fou! Baz mwen nan manzè di sa, m santi m ta bale manmzèl. Lè yon moun jwenn rezidans pou kite peyi sa, se kòmsi w te jwenn tikè pou al nan paradi wi. Epi, kèt, bagay sa, bagay sa, m pa ka konprann. Genlè misye mare manmzèl. Misye genlè mare manmzèl. M pa janm konn kè ayisyen. Nèg wouj sa yo. Frè, wè. Lè yon chen ret nan kè l, lòm pa janm di w sekrè l. Si manman m pa pwomèt li l ap rantre patnè a, manmzèl pa ta prale. Mwen manman m ta kite l. Erezman, manman w konvenk li, men konesan manman w, w pap fè l vre non. Pawòl wi. Misye pa t ap viv menm kote avè m menm. Misye pa t ap viv menm kote avè m. Monchè, m kontan pou nouvèl la. Lè m di w m kontan. Sa w di la menm? M pa t poze w tou wi menn. M kontan, m kontan anpil. Ou pa yon nèg m ap janm bliye tou non. M kontan anpil menn. Depi m pase w pase. Wè, pou jounen an, premye nouvèl ke m resevwa e se yon bòn, e pa yon movèz. Bon ale fè menm. Ale fè menm. Oh, so, antre lakay ou. Yo, oh, tèt dwat mwen. Diran semèn nan pa sot deyò, tann. Epi fò al mete w pòt la, papa. Oh, a mwen. M pa nan ret deyò, e. Nou sa yo la. Ebyen. Menm diri m pa manje. Ebyen, antre. Eh, ap abitye a ti bannann. Degaje w. Rèd, rèd. Ok. Ban m di w. Se pa mwen ki bay tèt mwen bab. Se pa mwen ki fè m gen cheve. Se Bondye ki bay. Kite m di w ke le salut est personnel. Si Bondye t ap gade sou jan Jòb te vini, pil plè sou kò l, li pèdi tout bèt li yo, li pèdi yon bann bagay. Paske Satan te fè tout sa l te vle avèk kò l. Men, Jòb, li te gen yon sèl bagay ki te apatyen a Bondye. Ou te konn ki sa l te ye? Non. Se te lafwa l, kè l. Pito ke nou, nou jije m, men Bondye ke m kwè ladan l lan, Bondye ke m ap sèvi a, li pa jije m nan jan ke nou jije m. Bondye di nan pawòl li, se mwen sèl ki ka jije, ne jije pwen. Poukisa k fè ke nou menm n ap jije? Kite m di w konsènan de gwoup w ap pale pou m antre ladan l lan. Mwen konstate anndan legliz la, anpil moun ki antre nan gwoup se jis pou yo fè tripotay. Donk, lafwa m pa pèmèt mwen, lè frè entèl vini yon jan li mal abiye, oubyen sè entèl vini yon jan li mal abiye, li mal chita, pou m ap rele zanmi, pou m ap pale l Kite m di w, Bondye pa t janm gen pwoblèm avèk fanm ki te gen, ki te bay pi piti kòb lè yo t ap fè ofrann nan non. Gen moun ki bay, menm jan pawòl la di, li bay paske l gen plis, se sa l pa bezwen l bay. Men dam nan, li te bay sèlman pe ke l genyen an. Mwen, m bay vi m a Letènèl. Kite m di w ke ou gen dwa ou pa raple w, Samson te gen cheve, e Bondye te ba l fòs li, se te nan cheve l. Ann kite inyorans, ann pa jije moun, paske mwen menm m pa ka jije w. Sèt ou se madanm mwen, men m pa konn tout sa ke w ap regle. Donk, Kèlkeswa ke se mouri m ap mouri, kèlkeswa vizyon an li klè, m ap fè l e m ap chante ti chante sa a pou ou. Batay sa a pa batay pa mwen, se batay Letènèl li ye. Konba sa a pa konba pa mwen, se konba Letènèl li ye. Kite Bondye aji pou ou, pa kouri al tiye tèt ou. Ou konn sa k pase? Gon sèl bagay ke m gen pou m fè. M pral kote pastè la, m pral di l kisa ki revele ke se pou m al fè yon priyè. E nan zòn sa m pral fè priyè a. M pa prale san ke m pa beni zòn nan. Ou mèt kwè m. Ok. Donk, kite m di w pou m ale. Lè w bay ofrann, sèt, li bon pou travay pou avansman legliz la. Men, lè pastè a mande w pou w bay 50 goud oubyen 100 goud chak dimanch e w pa janm wè sa l regle avè l la, sa se afè pa l epi w wè l ap vin avèk bèl machin, li gen biznis, li gen tout bagay. Donk, gon sèl bagay pou m fè, se genyen yon kontak dirèk avèk papa m. Mèsi. Cheri! Cheri! Sa m ta fè la pou l pa ale? Se sa wi. Yo toujou bezwen pati, yo toujou bezwen kite peyi a, kòmsi se sèl yo ki ka kite peyi a. Alò, malgre m di l ansanm pa zanmi, li pa fè yon ti panche non pou l ta wè kote m vle di l la. M ansanm avè l, m pa zanmi l. Kounye a pou misye ta, li menm avè Dadou, pou yo ta pral vwayaje, epi mwen m ret la Ayiti ap manje pousyè. Epi li kontan wi, m kontan pou li. Epi ou tande pawòl li, li gentan konnen manman l se sanblan l ap fè, li p ap janm antre misye vre. Mwen kounye a sa m pral fè la? Fò m degaje m kou mèt Jak pou vwayaj sa rete pou yo pa pati. Oh! E mwen menm? Epi souvan yo toujou di konsa, oh lè m rive, lè m rive, m ap sonje w, m p ap di w poutèt sa menm, pa gon moun k ale ki pase anba pye sabliye a ki sonje moun ankò. Lè l p ap bliye m, m ap fout fè l rete.